Pitit, aswè sa, ann fè yon ti poze la, tande madanm, ann fè yon ti poze la. Sista, men sa kòman ye? M pa pi mal non, ou konnen madanm, nou la n ap gade. Sa w regle menm? Nou la madanm, m poze, ou menm kòman sa ye pou ou? Ah, m la pitit, m ap gade. Nou chita, nou soti nan peyi n pitit, nou pa nan peyi nou, kounya la nou pa nan peyi n. Fò n degaje nou chèche yon travay pou n fè wi pitit. Oh nou pa ka chita leve chita chak jou bil pou nou peye pitit. Yon pakèt bagay chak mwa tout bagay entènèt. N ap chache yon bagay men li pa fasil non bò isi pitit travay pou fi pa fasil menm menm menm. Li pa fasil men. Li pa fasil. Depi n chèche kanmenm n ap chèche. Men sa pou n fè. N ap chèche. Fò n pale a yon moun. Ki pou tcheke pou nou. Bondye ap fè nou jwenn kanmenm pitit. E pitit Bondye nou ye. Pitit, jan m ta renmen jwenn yon ti travay la pitit. M ap tèlman kontan. M pa konn pase pou sa. Anfen madanm. M ap kontan pitit. Bonjou medam, kòman nou ye? Maldito Haitiano. Oh oh, m pa rele Maldito non m rele Tito. Ke tout ki rele? M pa rele Maldito m rele Tito, kòman nou ye? Ke ki rele? Ah bon, pa gen pwoblèm. Machin polisye a mwen k ap ranmase moun devan paske se t ayisyèn nou te ye. M kòm m wè nou pa gen kach nen, m t ap di nou retire kò nou. Kòm nou rele Maldito, men m pa rele Maldito, m rele Tito. Anbyen mèsi bokou, m pa gen pwoblèm avè nou. Kisa pitit? Ann lage pye nou. Ann mande misye a woulib non. Pou m ban nou woulib? Silvouplè. Silvouplè, ban nou. Bon, nou pa pale kreyòl, pou m ban nou woulib, medam. Nou menm fanm ayisyèn nou Sendomeng konsa, nou enteresan twòp. Depi nou mete ti rad nou, nou wè nou bèl, nou pran pòz dominiken nou ye. Nou pa pale kreyòl. Dezole pou nou, m pa kapab. Sa n ap pale avè w mesye? Ban nou woulib la non mesye. Konbyen se pou Bondye? Ann ale non. Ban nou woulib la. Nou peye ankò, nou peye ankò. Mesye, afè pitit nou poko menm rive, li di l fout pye nou atè, bon kisa nou pral fè la? Pale avè l espanyòl la, nou pa fè sa tande, depi moun nan e ayisyen li ye kòmsi l vin sou moun ap pale avè l kreyòl. Nou mal fè vre wi. Bon si e pa t pitit polis yo t ap arete nou wi. A tout sa li fè byen pou nou, li mete nou nan yon. Malgre l pa mete nou lakay nou. Kote nou ta pral jwenn 2500 goud pou nou peye? Nou t al ranmase fatra tout lari pitit. Nou pa nan bagay sa. Depi moun nan e ayisyen l ye, l vin sou nou kreyòl, n ap pale avè l kreyòl. Nou pa nan pale espanyòl ankò. E ayisyen parèy nou, nou korije. Nan boutik la la. Mwen la. Ou byen pè? M la. Ou byen pè? Wi mwen la. Kòman ou menm pè Zaza? M la, nou la, nou la, sèlman m ap kouri rive la nan boutik la, m al wè si m jwenn yon ti bagay la nan boutik la. Paske depi gentan fè 5 è, tout bagay fèmen. Se bonè pou pran wi. Kòman kachnen? Woy, m pa gen kachnen non. Ou pa gen kachnen pè? Non. Men lapolis se rafal y ap fè dèyè a la, se tèlman y ap ranmase moun ki pa gen kachnen pè. Enben mwen menm m pa kwè nan lapolis non, mwen menm m kwè nan pwen nan pòch mwen. Yo pa ka pran mwen non. Ou kwè nan pwen nan pòch ou? Wi. Yo pa ka pran mwen. M ap envizib sou yo. Gade tenten mesye. Mèsi anpil. Pa konnen si mwen pè, ou pa gen kachnen. Mèsi anpil. Enben mwen fè pridan pou tèt ou. Ok. Kowona si sa, si ou wè i tounen vin fè antyalite ankò. L apre fout fini ake mond la nèt. Pa konnen si mwen pa gen kachnen. Twòp malveyan nan mond la. M tande lapolis. Ey lapolis, men sa pou nou tande. Mwen menm m kwè nan vye mouchwa an, mwen menm kote m ap pase pou nou pa wè m. M gen pou m rive lakay mwen pou nou pa jwenn mwen. Mwen menm m kwè nan pwen mwen menm.